Sa zye pa wè, kè pa tounen. Wè la, mwen met chapo ba. Kòm m pa t konn manje l tou non, sensè, m pa t konn manje l. M pa t konn manje bagay salami, kelemi, kotokomi, yo, e kòman yo rele, e òldòg, bagay yo, m pa t janm fanmi, nan fanmi bagay sa yo mwen. Depi w tonbe sou videyo a, tou pataje l, tou pataje l. Redwi to moun k ap manje l lan. Al pataje videyo a, omwen ou menm m panse dè dizèn moun, m ka jwenn dè dizèn moun ki ka di m ap sispann manje l. M pa manje yo. Ou te travay nan menm plas la konsa, ou t ap alèz? Sa rete avèk ou menm. Kesyon. Bay repons lan anba videyo a. Yo konn sa k gen, sa k gen. Wè la, se preparasyon y ap fè. Swa pou òldòg, salami, oubyen m pa konnen, e sa ti chaje yo te manje, jan m rele l la. Pou al nan vant yon moun tankou m menm jan avè w. Mwen menm m pa manje bagay sa yo. Vin di w sispann manje l. W ap di sa m ap ba w manje. M panse w ka di sa. Non, men atansyon. Pwoteje vant ou. Pwoteje vant ou paske sa yo pa bon pou vant. Non. Gade pou wè. Blan pral di w l trete. Ou konn jan blan ye, blan ap di w, oh yo, sa ap trete, sa pa yon pwoblèm, yo, sa pa yon pwoblèm. Non, atansyon. Sa w wè la, ni kaka, ni prèl, ni tout kaka, yo tout lage ladan l. Ou konn kote poul ap manje kaka chyen, poul ap tire bagay nan kaka chyen, tout pase la nan yon sèl motè a. Motè a nèk vire, l vire tout matyè ansanm. Jisteman, konplètman l tounen matyè pou mwen. San manti, tout tounen matyè. Epi la, yo pral prepare l. Blan pral di w mete yon bagay ladan l, ki sa l ye? Li di w sa l met ladan l lan, li filtre, swa li menm jisteman li, m pa konn jan konn di an. Li bay, epi w ap manje l. Manti, yow, tout sa w manje la, l pral jwenn ou yon kote. Demen w ap peye l. Jan de bagay sa a, tout pwèl sa yo, tout bagay sa yo pral rantre nan trip ou, nan vant ou, ou mèt kwè m, ou pa alimante byen. Ou pa ka alimante byen, paske tout plim bagay chawony sa yo pa t dwe antre nan vant ou. Klè. Wè la, pataje videyo an, ba yon lòt moun li pou yon moun wè kòman mouvman yo ye. Pou l wè salami, òldòg, vyann moulen, m pa konn jan yo te ye an. Lè w ap manje bagay sa yo, ki konsekans yo genyen? Paske gen konsekans, gen maladi ou pa fè w konnen. Gen soufrans ou pral viv ou p ap konnen. Men pafwa tou grangou a fè w voye yo ale. Non. Men ou ka kenbe tou. Ou konn pi fasil ou te ka manje yon bagay ki soti nan tè a, ou pa manje bagay sa yo, ou p ap kwè m non. Ou ka manje yon bagay ki jisteman ann pran ki pa achte, ki natirèl, ki bon, ki ka kenbe vi w, ke w manje sa, li plen vant ou, li pral detwi vant ou aprè. Pataje videyo a.